ka tchwe Sonsonn pou ou. M ka mete w nan kou wi lala. Enben pa fè m renmen avèk Christela non. Ak ki Christela la? Antouka desann mèt ale, ale. Kite m avèk Christela. Kite m pale ansanm avè l. Ou tonbe sou tèt ti gason. Ebyen pa renmen avèm nan bòzò wap ka mete pyew la ankò. Pa renmen avèm nan. Bon sot dim talè a wap frape m anba kout wòch. Pa renmen avèm nan. Kèl frik! Mawozo. Ale map jere sa pou ou tande. Kap bay la? Koze nou. Anfòm, koze. M la lontan, m ap tann ou wi. Sa ki pase men nou anpil reta la. M pa tèlman rete non. Kòman sa ye? Kòman timoun yo ye? Sa va, yo pa pli mal pase w non. Ou konnen nou te gen randevou ansanm, so m te jis vin chita tann ou la, m kòman chita tann ou la, ou konprann? Pou bagay manbo a? Ya, bon, m te di w gon bagay ou t ap esplike m, se m t ap tann paske bagay de sè sa ban m pwoblèm, m pa gen yon fason m pase menm pou m ka jwenn solisyon ak bagay sa. M panse e madanm mwen te di li t ap voye Destin lakay ou pou al fè de twa jou avè w, m pa konn kisa w panse de sa, ki refleksyon w fè sou sa? Mwen, m mande padon. Men Destin manke frape wòch la nan tèt mwen lòtrejou. Kounye a m al pran Destin met lakay la pou Destin al kase tèt timoun yo ban mwen. Lala pitit, sa Destin di w menm? Paske mwen menm, òtrefwa mwen sòti avèk ti gran nèg, mwen pale avèk li de sa Destin, de revelasyon Destin te fè a. Tout jan m pale avèk ti gran nèg, li di m li inosan de sa, li pa konn anyen de sa Destin di a. E ou menm, kisa Destin di w menm? Se sa l di w? Tèt chaje. Antouka. Mwen menm, manman, men kòman Destin di m. Destin pale ansanm avè m. Destin, lè m ap pale ansanm avè l, m di l konsa, Destin ban m verite wi jan bagay la ye a. Ou wè ti gran nèg ki avèk manman l, ti gran nèg ou wè la. Misye ba mwen avèk yon patnè m kòb, ok, misye ke m konnen ki kapab jere bagay dosye yo pou li, de yon bagay ougan. Misye ba nou kòb pou nou fè yon travay pou li. Èske w konprann? Misye menm gen pou l al kay ougan pou l fè yon bèbè. Hein! Wè, men ni, men sa m ap di manman m nan. M di manman m misye se yon malfektè l ye menn. Sa vle di misye pral lakay bòkò pou fè m bèbè. E de nèg, ti gran nèg te esplike sa, ki di Destin sa. Ok, se pa revelasyon Destin se fè. Se mesye yo ki di Destin sa. Dakò. Men gen dwa e vle, ti gran nèg pa vle mete w alèz. Destin sa dejenere menn, paske wè yo toujou pandan se tan m parèt la, se pran de wòch li kraze m, alòske yon kay m ap peye m pa ka alèz ladan l menn. So finalman m pa konn kisa pou m fè ankò. Bon kòm nou menm se menm fanmi la nou ye, se ou k ka di m kisa m ta dwe fè paske m pa wè anyen m ka fè ankò mwen menm nan. Kouzen m te la lè tout bagay yo te pase. Paske Destin twò maledve. N ap jwenn yon solisyon avèk sa. Nou gon bon moun, gon bon manbo. Manzè bay bon sèvis. E vre? Wi, m ap ba w nimewo l. Kouzin monchè, jere sa pou mwen. M ap ba w nimewo telefòn li pou w ka tcheke sa k fè Destin konsa. Paske mwen menm m pa konprann ti gason sa ditou, ditou, ditou. E mwen m p ap pran responsablite mete Destin lakay mwen ankò. Paske mwen gen 2 timoun. Talè m pa la la Destin pran timoun yo l krabinen yo ban mwen lè m vini. Pou Destin vin soti pou l bat mwen met sou li ankò, m pa kapab. Misye se pa manti w ap fè. Paske menm ti pitit pa m lan malgre se frè misye li ye. Pou la tèt de mwen misye pa vle wè tèt la. Alevwa menm. Ou pa fè Destin anyen. M pa konn sa m fè ankò. M byen viv ak Destin. La Destin alèz lakay la. M pa bay l dayè yon bon m pa ba l move jan. M pa nwi Destin anyen an kisa mwen m fè misye ap byen viv. Men mwen menm li pa vle alèz pou mwen. Oh! Sa w di m nan se reyalite piti. Konsa Destin di w. Konsa Destin di w. Epi mwen menm, ti gran nèg pa janm esplike m yon bagay konsa non. Li di m jamè jamè sa Destin di a, li pa gen reyalite ladan l non. Li genlè pa vle ba w verite a vrèman vre, pa bliye ke Destin se pitit ou li ye. Mwen m wè bagay la pa senp kouzen paske jan w ap viv avèk Destin la, Destin pa ka soti yon dyab pou l manje w, l soti pou l kase tèt ou, pou l touye w, tandiske w pa fè Destin anyen. Ou konprann sa m di w la kouzen? Se verite paske m wè sa pa senp menn. Paske ou pa ka ou itil yon timoun, w ak manman l, bon tout sa l bezwen ou ba li, l alèz, epi pou l pa vle wè w, m panse sa pa senp paske yon timoun, li ta sipoze pa vle wè w si w ap mal viv avè l. Men si w ap byen viv avè timoun nan, m panse l t ap kontan, l t ap konsidere w kòm papa l. Men jan Destin ap viv la, m wè sa pa senp. Kouzin, m pa konprann kisa pou n fè la. Mwen, mwen ki te fè w ansanm avèk kouzin mwen, m pa ka lage w. M pa ka lage w. M ap ba w nimewo manbo a epi w pral kote l, l ap ba w bon sèvis pou w konprann tout sa k pase ki fè Destin pa vle wè w la. Si se papa l ki fè sa, w a degaje w. Non, sa vle di la kouzin, men sa m ap fè. Si ke Destin p ap fè bagay yo ak pwòp konesans li, e ke se pa li ki ta vle fè yo, m p ap ba l tò. Kounye a m ap chèche mwayen pou m aranje sa. Se sa. Si se papa misye ki fè yon vye bagay pou misye pa vle wè m lakay la, m ap aranje sa. Si manbo a ka ban m sèvis cheri. Enben kouzin, m ap tou fè sa pou manbo a. E w ap ban m nimewo telefòn manbo a, m ap kontakte avè l pou m konn kòman l ap fè sa pou mwen. Mezanmi, se pa ti gran nèg vin mete m nan pwoblèm avèk pitit moun yo la non. Non, bagay yo pa t dous non, si se konsa yo kòmanse rekòmanse reyaji. Bagay yo se pa tout tan farin nan ap vin nan menm sak, ok. Paske papa nou sa ti gran nèg tande a, se konnen l pa konn ki bèt ki papa Si papa m ta konn sa la, si papa m ta konn sa, sa k ap pase la. Ooh mwen sa m ta swete m pa ta swete l gentan konn sa paske mwen menm ki ta pou ta di l sa e kòm Destin pap janm di m yon bagay konsa tou kòm m te pale ansanm avèk Destin deja ok men si tout fwa se mwen ki ta pou pale avè l ok. Pitit mwen antouka nap regle tout bagay paske bagay sa m pa ta vle l rive nan bouch papa Destin pou le moman kounya avan m ta renmen trete dosye sa. Map toujou pale avèk Destin pou Destin poko di papa m anyen dakò manmi. Dakò cheri. Ebyen kouzin met nimewo a pou mwen. Map baw nimewo. Wap ekri li, lap baw bon sèvis kouzin. Ebyen pa gen pwoblèm kouzin pam, map ranje tout bagay epi map diw sak pase ou konprann. Ebyen ok. Paske fòm jwenn yon solisyon ak sa paske destin sa se la rann mwen lavi enposib. Men si se a, se pa pwòp konesans li ap fè sa, si se papal ki ta fè misye dejenere avèm konsa, map jwenn solisyon pou li. E dayè ou deja di manbo a ka banm bon sèvis lap baw. Men pa gen koze, kòm ou pap rete kouzin pam. Dakò kouzin. Ebyen ok, nap pale. Ya pa gen pwoblèm. Oh! Gade wo Bendjy non. Ou gen machin wi papa. Pa nou la, e machin sa? E sa wi. Ou konnen nou atè a la patnè. Poze a. Monchè, yon bagay k ap domine m la patnè. Monchè, e kesyon bagay fanm nan patnè. Wè jiska mentnan fanm nan poko vini patnè. Jiska mentnan fanm nan poko vini, ga. Monchè sa domine m anpil patnè. Jan m te esplike w bagay yo, jan m te esplike w bagay yo. Sa domine sa fè wè pou jan wè m vin kase m vin piti la menm. Chè m te gitan di w sa wi men, m te gitan di w ou bay gen de fanm e sou blòf yo ye. Bon, jiska mentnan non, m pa ka di w e sou blòf li paske dja se yon ti bagay ki pase, ou konprann? Ti bagay ki pase dja n ap aranje sa men kanmenm fanm nan gen pou l bò kote m, ou konprann? M ap jere sa. Ou kwè manzè gen pou bò kote w? Bon, nan fason nou pale m kwè manzè kapab bò kote m, dakò? Manzè kapab bò kote m. E ke yon pakèt pwoblèm ki nan kò m tou. Bagay fanm nan ap domine m, e gon bagay kesyon m tande ti gran nèg la gen yon moso nèg nan dèyè nou pou kòb ke ba yo te di sa pa Bagay de nèg ti gran nèg yo nou pa vle nèg sa yo monchè, nou deja konn kiyès ki mwen. Mwen menm pa vle vin fè kèk djèl ansanm avèk nèg, mwen lè m ap fè djèl mwen, djèl mwen pa fasil fò. Shit man, gad kote m pral fann tèt misye man. Bon, ou pa vin deranje m la non, pandan m ap jwe m la mwen. Tout jounen nou vye krim pa jwèt. Ou pa wè game tire m ap fè pow pow. Game tire la fè pow pow. On timoun piti ou ye? Anben, e pa timoun piti m ye manman. Granmoun, granmoun mwen ye. E sa fè w avè ti gran nèg li manje m nan. Kòman mwen avèk ti gran nèg li manje m nan Destin? Kòman sa? Kote w jwenn pawòl sa a? Chet la m pa fann koko misye la menn. Epi kisa w repete sou mwen la Destin? Gad yon zen. Eskize m, m pa konnen si w la. Monchè mwen m panse nèg ti gran nèg yo tap rive sou nou deja menn. Bal mwen pou jan m tande nèg yo tap pale bal bon wè si nèg yo pa vle rive sou nou bon menm mwen menm mwen map rive sou nou. Bon mwen m frajil anpil. Bon mwen wè sak lakay la gen lontan m pa fè cho. Bon m pa mete mwen paske fò la tou paske se dèyè nou toulede yo ye. Wè nou toulede a kounya nou konn kote nèg yo. Sa w te esplike m nan patnè m vle fè l tou patnè. Arete bay ti mouchwa ke m tou gen yo. Mwen pa janm di mwen frè. Ah monchè bal bon deja konnen nou ka chè pou sa monchè. Ok a di ke mwen m si nèg sa yo rive m pase m senp fò m kapab gen yon jan pou m pa ak ti nèg yo. Ou konprann? Se ja paske wè mwen menm dominasyon fanm nan ap domine m e nèg sa yo ap domine m m vle fini avèk yonn nan bagay dosye sa yo. Ou konprann? Tout pwoblèm pa ka nan tèt mwen. Ou konprann? Ti jèn pa ka panse ak tout pwoblèm sa yo. Fò m rezoud yonn frè. Monchè, ba nèg ti gran nèg yo pa ka fè nou anmyad, monchè. Bon, mwen m kwè se nèg yo t ap rive sou nou, jan w wè m di w la deja. Wè, si yo pa vle rive, nou menm n ap rive sou yo. Wè. Ebyen se sa li ye, dan dan li ye. Wi. Dan dan li ye. Paske nou pa ka nan grenn dan. Men apre sa, jan m di w la, ba fò degaje w fanm nan, ok, ba l jere mari w, wè, swa fanm nan, paske fanm nan, fanm nan, wè fanm nan si e pou renmen m li renmen m, li pale, nou pale bèl bagay. Ou konprann? Fanm nan damou, m fè fanm nan damou patnè. Ou konprann? Men ke, ou mèt poze frè m. Fòk fanm nan la. Kounya la jwèt sa fè w bliye si m chita bò kote w la la? Pandansetan ou konnen m ka rache tout pye bagay sa yo ki nan tèt ou a la. E pa fòt mwen m pa wè si w la manman. M pa Ou pa wè si m la, vle di m t ap pale la, men ou pa wè si m la. Kisa w di manman? Ok, ban m kanpe jwèt la. Kisa w di? M bezwen pale avè w. Habla conmigo. Oh, habla? Sí, habla mucho español con madre. Kounya m wè w prèske tounen yon komedyen. E ann pale non Desten, ann pale. Pale m non, okontrè, de sa ou menm avèk ti grann nèg. Kòman sa ye? Ann pale m non, kòman sa ye? Mwen, m te di Lala tout bagay. Mwen, m gentan konnen se ou ki te voye Lala, m te di Lala tout bagay. E yon pòsyon nèg ki te byen ak ti gran nèg. Kounye a, nèg yo di m konsa, ti gran nèg pay lakay bòkò pou fè m bèbè. Kounye a, yo di konsa pou m fè sa, pou m di se yon revelasyon m fè pou misye pa konprann. Sa w esplike m la, wi Lala t ap esplike m sa, men sa vle di m di se ou menm pou m ta mande, pou m konnen èske sa Lala, sa w di la la se yon reyalite, konsa moun, zanmi ti gran nèg ki di w sa. Wi. Mwen, m pral rele papa m pou m di papa m sa, nenpòt sa k rive m se sou kont w avèk mari w la. Nenpòt sa k rive m. A Desten, kite m jere sa. Sa k pase bò isi an, papa w pa bezwen gentan ap rantre papa w ladan, m ap jere tout bagay. Bagay sa w pa bezwen mete fouye papa w ladan, ou tande byen? Ala, avè la lò pale ya. Justin. Justin la, Justin la. Kale boudo. Fanm nan mwen kounya papa, w alèz. W ap bat mwen nèg. Misye vin la, misye kòm se de la la vin pale men. Se pa m ki dòmi mal la, la la di l ap fè mwen mak la. Apre sa nèg. Gad ti djòl misye ka di konsa. La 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 la, Nèg la yo mennen yon fanm nan nèg la, yon fanm vin lakay ou men, yo w ap bay. Ou jalou konsa menm yon mèd ou pa ka di. Enben bon mwen m pale avè l. Ah non se vre, manti mwen. M pa pale avè l, kisa, ok. Kisa pou m di? Ou konn tifi a depi ou di yon bagay l ap di m. Ou kontan fanm nan vin lakay ou, li di li pa vin kote kot la lè l fini, ou kontan menase l kou bagay sa. Ou pa jènjan. Non monchè men ni jènjan. Ah ou pa jènjan. Talè, ban m pale avè w. Si m di fanm nan m ap fè l monte avyon, m ap fè l pase sou lanmè. Hein? Maritim. Non frè mwen se m pale kòmsi pou m pou m. Sa ou di monchè. Bon e konsa nèg yo konn di. Fanm nan banm di w. Èske w renmen l? Oh amò. Bon wè se ka sa sa renmen l. Amò mwen. Mwen panse bagay pa konsa vre. Men se mesye konplote bagay la ki di ke map fè Destin bèbè men se pa vre. M panse sa baw anpil pwoblèm vre, mwen pa vle sou ba tèt ou pwoblèm, pa gen anyen serye vre. Paske m panse ke se sa domine Destin vin domine tou paske m ka fè yon bagay konsa vre, se pa vre se mesye konplote. Sa vle di ou pat soti pou te fè Destin bèbè, Destin pa pran anyen. Non, non, l pap pran anyen, se mesye konplote ki ba Destin manti pou te bay la fè plis dejenere sou mwen men se pa vre. Kòm ou pale ansanm avèk mwen, mwen eseye konprann ou. Sa vle di Destin pap gen anyen afè bèbè a sa pa nan plan w, se pa yon bagay konsa vrèman. Non, li pap gen anyen paske li te pale ansanm avè m, li te transfere m yon manbo, jis pou m te kapab kontwole sa k ap pase a paske li ban m yon ide, li te di m sa k ap pase a li pa senp, paske Destin pa t ap janm aji avè m konsa paske lòske m done tout sa l bezwen, m ap byen viv avè l, li panse li t ap damou avè m tou, li pa fèt senp. Kounya la m te konte konsèy li epi m t al tcheke sa vrèman. Lè m rive, bon, manbo a esplike m vrèman, li di m sa pa sòti sou Destin, se papa l ki fè yon bagay dèyè do l pou l reyaji avè l konsa. La a, se Sonsonn k ap pale avèk Desten. L ap ba Desten tout taktik yo nèt, kòman pou l rive sou Christela. La a, m p ap ba w manti, Desten gentan pran tout taktik yo nèt. Desten gentan kontan l apral rive sou Christela avèk gran may Sonsonn bay yo. Li kore Sonsonn, li di yo bro, pa gen pwoblèm, tonnè boule m, tout bagay sou kontwòl, m pral lage tout sou li. Sonsonn ri, li di kèt mesye, yow, se pou Lala wi ki fè m fè tout bagay sa yo pou ou. Bon, lè manbo a di m sa vrèman, m reflechi vrèman pou tout sa m ap fè pou Desten, m panse ke li pa t ap janm aji konsa. Kounye a manbo a te vin di m konsa, m pa bezwen ke ba l tò nan sa yo l ap fè a, li pa konnen de sa k ap fèt la. Ok. Sa vle di se pa pwòp konviksyon li, li ap reyaji konsa. Non. E kòm se sa yo fè dèyè do l la, se jis ke l pa vle wè l. Jis pa pa fè yon bagay sof pou jis rete ou sèl. Men depi se yon moun k ap gen relasyon avè w, l ap toujou fè Desten reyaji menm jan. Lè sa moun nan ka bouke, gen panse li ta fè Desten mal. Men poutan Desten inosan, li pa konn sa k ap fèt la. Bon, daprè kote manbo a pale ansanm avè m, li di m pa bezwen ba tèt mwen pwoblèm, l ap ka mete tout bagay nan lòd li, l ap fè Desten vin damou avè m, Desten ap vin renmen m, Desten ap konsidere m tankou se papa l, paske pou sa li wè m ap fè pou Desten, si se pa papa l ki fè yon bagay konsa, Desten t ap di yon sèl pawòl avè m. Li di m mèt trè tèt frèt, tout bagay sou kont li, l ap fè Desten vin lwil avè m. Bon, cheri, m kontan sa, se yon bòn nouvèl. Ebyen dakò cheri, mèsi, m byen kontan sa. Lè l di m sa, mwen te vin kontan anpil tou paske li di m timoun, li di m Desten se yon bon timoun li ye, se pa fòt li, se papa ki koz sa. M t ap renmen Desten byen viv ansanm avè w, pou n ap viv manman papa. Lè m vin la, mwen avè l, nou te ka flannen, pran plezi nou ansanm, men ou konnen li pa t vle wè m, li pa t ka soti ansanm avè m. Men kounye a, si l vin gon sèl pawòl avè m, l ap bon, n ap soti, n ap pran plezi nou ansanm cheri. Mwen m t ap kontan sa anpil. M t ap kontan sa. Rantre non cheri. M ap fè ti rantre non. Bonjou bonswa sa pral depan nan lè ke ou tap gade epizòd lan guys map fè nou konnen ke nimewo 10 lan ap soti men se yon fim lap ye anndan fim sa nap jwenn tout rès istwa a nèt map di nou pataje epi kite yon kòmantè si nap tann fim nan map fè tout sa ki posib ansanm avèk staff la nan mwa me a poun ka jwenn fim nan ok guys rete pasyans konnen ke Destin renmen nou anpil anpil. Ou pa konn kote w prale.